pousyè sou yon tab. Jèn fanm sa pa fè anyen. Tout lasoup jounen leve pati. Ooh, Jezi, gad yon fatig. Oh, oh, apa anvlòp sa te la? M bliye sa wi. Blondina! Wi manmi! Oh oh! An verite m bliye bagay sa yo. Blondina! Wi manmi! Kounye a m pa bezwen w e dòmi w ou t ap dòmi la? Lè mesye a vini pou m bay mesye a anvlòp sa. Blondina! Wi manmi. Oh manmi, e kote w jwenn bagay sa? Oh, ok. E papye sa yo menm? Sa se dokiman papa w te voye nou fèk sot chèche yo. E vre manmi? Oh, oh, ban mwen. Oh. Sa w t ap fè nan chanm nan la? Tann dat sa m ap rele w pa janm ka sòti a. Ay manman. Ok, ou konn poukisa m rele w la Blondine? Wi manmi. Pitit mwen, ou konn poukisa m te rele w la? M bezwen w pou m pale ansanm avè w. Paske m pa konprann ou menm, m pa konprann ou menm anndan kay la. Tout lasent jounen se leve, pati, sòti, san ke w pa di m kote w ale. Pa vre? Wi manmi, poukisa w di m sa? Paske m pa konprann ou menm anndan kay la. Tout lasent jounen m wè ou leve, ou met rad sou ou, ou sòti. E nan kou m ale lè konsa wi manmi. Nan kou? Wi. Menm a 7 è di swa nan kou? 7 è di swa manmi, e pou 7 è di swa pa konn pran m deyò. Sa. Ban m di w non. M te fè w a 16 an. Men si m te gen yon manman ki t ap voye je sou mwen, e pa a laj sa m t ap fè w. M wè w soti lè w vle, ou antre lè w vle. Mwen menm si m te gen yon paran ki t ap voye je sou mwen, Laj m fè w la, se pa laj sa m t ap fè w. Ok manmi. M te gen dwa kenbe tèt mwen, m te gen dwa fè w a 20, 22, 23 zan. Men m pa t ap fè w a 16 an. Alò, m pa konprann ou. Fòk ou mete tèt ou sou de zomoplò w pou w jwenn yon moun ou renmen. A di mwen m pa dakò nèg cheve trese, nèg k ap mete pantalon anba dèyè, ki gen tatou sou yo, ki pa piti lwen. Malgre lòm a vès yo konn bay kou tou, men Mwen menm jan de tip moun sa yo, mwen menm m pa renmen yo pou ou. Men poukisa manmi ou chita sou nèg cheve trese, cheve trese konsa? Moun nan ka chwazi trese poutan l pa nan anyen ki mal. An se sòti, moun nan ka chwazi trese epoutan l pa nan anyen ki mal. Mwen menm nan plizyè zak ki fèt m wè se nèg cheve trese ki fè yo. Nèg a vès yo fè yo pi souvan kounye a. Se sa, se sa. Manmi, kilè w pral anba sab la menm? Bon, m poko konnen non, genlè lòt semèn lè yo rele m. Epi tou ban m di w non, w wè sa m di w yo? Se paske m renmen w pitit mwen, m pa ta renmen w tonbe nan move chemen non. Wi manmi. Pitit mwen, sa m di w yo, fòk ou mete yo an aplikasyon. W tande sa m di w la? Wi manmi. Ok cheri, m tande yon moun nan pòt la wi, al gade kiyès sa manmi. Ebyen ok manmi. Dakò. Jezi. Wi.